Yo. Michael, kòman w ye, man? Kòman w ye? Anfòm, kòm ou ka wè, anfòm, ban m di w. Aswè a sipoze yon sware espesyal. Poukisa? Paske sa fè 20 an La Nuit des Jeunes. Pou moun ki pa konnen, se Carimi ouvri La Nuit des Jeunes nan. Carimi fè La Nuit des Jeunes depi 2005. Èske w konprann? Carimi fè La Nuit des Jeunes depi 2005. E 20 ans plus tard, nou still la. So, m panse ke li te make sense, kòm Carimi te kòmanse La Nuit des Jeunes, pou n te mennen at least youn nan manm Carimi yo, ou konprann? Donk sa te fè m plezi pou m te envite Carlo jodi an, kòm yon envite sipriz, vrèman, pou vin patisipe nan show a aswè a. M panse ke se La Nuit des Jeunes pou travay ke yo fè nan kilti a, pou tout sa ke yo fè pou biznis sa, yo merite sa. Donk m panse ke se yon bèl selebrasyon ke li ye. Se yon bèl sipriz ki fèt tou. Men bon, eseye gade sa. Èske envitasyon sipriz sa, se Vayb oubyen se La Nuit des Jeunes? Non, se Michael. Se Michael. Se Michael, non, non, se Michael. La Nuit des Jeunes pa konn sa k ap pase la. Michael rele m, Michael text mwen. Michael di m, yo, li ta renmen m guest artist nan La Nuit des Jeunes. Epi m di l, yo, dog, say less. Ou pa bezwen di m plis. Mwen gentan nan avyon an. That's it. Ekip La Nuit des Jeunes nan pa t konnen. E sa vini nan bon, sa vini tou nan bon moman paske gen bri k ap kouri nan lari a, sitou aprè Carimi, ke nou pa rive antann nou byen vre, e pa gen yon bèl amoni vre, epi boum, sa vini. Bon, movèz nouvèl, bòn nouvèl, still nouvèl. So, pita yo pale de nou, paske yo pa pale de nou. Mwen, ou konn sa m renmen an? Se ke si ta gen yon movèz nouvèl deyò a, sa se yon sinyal ke yo voye aparaman pou di si te gen yon bagay k ap pale, mwen moutre ke pa gen anyen deyò a. E se sa l ye. Bon, sa movèz nouvèl la ye? M pa konnen tou mwen menm. M pa konnen tou toujou. Li ka nan lè a toujou, l poko ateri, n ap tann. Carlo, kòman w te santi w sou sèn aswè a? Moun ka, bon, anvan m di sa, moun ka spekile, moun ka di sa yo vle. Men an reyalite, yo pa konnen poukisa Carimi kanpe. Men moun ka di nenpòt sa yo vle. At the end of the day, nou konnen poukisa Carimi kanpe. Yo te mèt di sa yo vle, but nou menm espri nou an pè paske nou konn poukisa Carimi kanpe. And that's it. Gen enpresyon nou konsyan de sa tou paske anpil fwa m wè manajè Fito ap pale pou l di bon, erè ke l te fè, jodi a li pa t ap fè l, etsetera. M ap onèt avè nou, tande. Jodi a Carimi fè tan l. Jodi a Carimi, reyinyon Carimi an, se yon pwojè kote ke nou tout soti nan chak ti kwen nou, nou retounen. So, anpil bagay pou reflete sou sa k te fèt dans le passé, anpil koreksyon ap fèt jodi a. Donk, jodi a, ban m di w, hey, n ap viv yon avanti ki ekstwòdinè jodi a. So, 3 Arena pa yon pès, kòmsi pa yon bagay kòmsi m ta di w nou just ka pran, epi nou just lage l la, epi nou di whatever. So, jodi a, n ap viv yon bagay ke petèt nan vi nou, nou te reve, nou te reve fè yon arena nan Etazini an. Nou te reve, kòmsi m ta di w, kèt men, èske Ayisyen pou Ayisyen, sa vle di Ayisyen bò isi yo, t ap sipòte yon pwojè konsa? So, yo, bro, mwen la nan moman an la, pa pichkennen m, kite m dòmi. Carlo, nou te ouvri Carimi, nou te ouvri La Nuit des Jeunes avèk Carimi. Donk, 20 ans aprè, ou moute sou sèn sa, sa sa di pou ou? Yo, listen, yon grenn bagay m ka di, se mèsi Michael, thank you. Paske lè misye text mwen, kòmsi, wi, nou fèk sot sou yon podium ansanm, epi misye text mwen, misye di m, yo, m ta renmen w la, franchman, sa fè m tèlman kòmsi, ou pap, misye pap konprann, kòmsi, sa l fè aswè a la. E, alò, lè l text mwen an, men m ap di Michael mèsi, m ap di Vayb mèsi, because twòp moun pale twòp tenten, twòp moun pale tenten. E li lè l te tan kòmsi pou tenten sa fini. Ok. Michael se frè m, Richard se frè m. Gon rezon ki fè ke nou te kanpe. Prèske yo t ap di deyò a se pa t sa l te ye. But it is what it is. Men omwen mwen renmen le fèt ke Michael fè step sa, Michael fè move sa, pou l montre ke amou ke l gen pou mwen an se menm amou sa ke m gen pou li a. Epi that's it. Epi we keep moving. Depi lè Richard te kòmanse, Michael te kòmanse, I only have love and support for these guys, and that's all it is. Lari a p ap kontan non, papa. Ah, pa okipe yo. Lari a p ap dakò. E pa sa yo vle. Michael, èske nou ka espere toujou wè Carlo nan... Pa vre? Nou pa janm ka satisfè. Nou pa janm ka satisfè. Nou pa si ou gentan ap kalkile hotdog. Non, misye fanatik Carlo, misye fanatik Carimi. Ah, wè la. Misye fanatik Carlo, misye fanatik Carimi. Se Carlo pou n bay presyon. Paske Carlo fè twò lontan. Li pa oblije vin nan yon djaz, men at least fè nou gade yon ti mizik. Yon ti mizik petèt ka fè n plezi. At the end of the day, Michael di m jodi a, yo, li ta renmen m collab oubyen whatever, avèk menm amou. Anything, menm amou. Ah ben, moun yo tande nou la. Donk, sa di ke ba yo, se nan men Michael, e pa nan men Carlo. Non, non, li lanmen nou de a. Li lanmen nou de a. Pa renmen mesye yo. Bon, se, m pa gen anyen m ap di, papa. Ou genlè panse se kèk anons ki sèlman. Sa m se pa gen w ap di. Ou genlè w ap tann yon anons. Ou genlè ap tann yon reklam, se vre? Pa, pa, Kounye a la, Michael, ban mwen tounen sou prestasyon la aswè a la. Paske m konnen ou menm se yon nèg ki trè egzijan, e pou byen pase, pou byen nou, Vibe se yon gwo tenò nan HMI la. Kòman ou jije prestasyon aswè a? Mwen menm, m pa t espere Akalo a menm, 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 menm. Pou mwen menm se pi gwo sipriz la, m pa t wè l menm, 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 menm. M pa t wè l menm, menm, menm. Bon, m panse ke jodi a, 20 an la Nuit des Jeunes, se jis pou di mèsi. Ou konprann? Donk, m te panse a sa, se tout ekip la. M pa vle pran kredi a pou kò m, se vrèman ekip Vibe la ki di m yo, ok, lè nou ap diskite, nou di bon, se 20 an, kisa nou pral fè? E tout ekip la di bro, li t ap vrèman nice pa rapò avèk sa Carimi te fè depi 2005, ke nou fè yon sipriz tankou Carlo. Paske fò m di w byen ke, yo, non Carlo ap site kèk jou nan Vibe la, ou konprann, pou lòt bagay, men nou p ap pale. Konte sa, konte sa. Men m ka di w ke franchman, se yon bagay ke tout ekip Vibe la te vle, ou konprann, ke se Mana, ke se mizisyen yo, se yon lanmou kòmsi m ta di w ke nou te vle bay La Nuit des Jeunes aswè a pou 20 an, e jodi a m panse ke, yo, pa rapò avèk jan ke moun yo reyaji, it's beautiful and nou vrèman satisfè, e m p ap ba w manti, pou moun ki pa konnen yo, Carlo pa gentan repete avè nou non, papa. Ou konn sa k enteresan? Sa n ap travay n ap fè a la, nou gon lanmou, enèji pozitif ke n ap bay Ayiti san n pa rann kont petèt. Donk, m panse ke nou montre ke fratènite a, nou gon lanmou antre nou, e m panse ke jès sa yo, pèp ayisyen an bezwen l. Donk, mèsi Michael, mèsi Carlo, epi kenbe la pa lage. Non, non, m gen 2 kesyon avan n ale. M gen 2 kesyon avan n ale. Fò m poze 2 kesyon sa yo. E avan n ale, avan n ale, Jacob, e nou anpil reyinyon nan pi gwo nivo a. M kwè B2K ap fè yonn, Backstreet Boys te konn fè yonn tou. Men, an menm tan ke y ap fè l la, se vre ke moun yo swaf, moun yo sòti, men ou sant on lè konsa wè nèg yo lage on ti bagay ansanm. Èske nou menm bò kote Carimi, nou pa panse ak sa, piske nou sou 3 arena deja ki reyisi totalman? M ap reponn ou, m ap reponn ou klè. Se yon avanti ke n ap viv. Se pa yon bagay ki planifye. Èske w konprann? Se pa yon bagay nou rete chita nou di yo, an nou pral fè A, B, C, D. Non. Se yon avanti ke n ap viv. So chak jou pote afè pa l. So sa vle di ke jodi a, ou konprann, nou te di bon, nou te gentan konnen n t ap fè Paris a, gade ki sa k rive. Nou vini, nou retounen, nou fè New York la, jodi a nou fè Miami an. Donk jodi a se jan solèy la leve a, jan nuaj yo ye a, se sa k pral detèmine egzakteman ki jan ou ki konpòteman ke nou pral genyen. Paske pa gen yon plan vreman. Èske w konprann? Paske anpil moun pa reyalize ke nou fè 8 an, 9 an ke nou pa kwaze. Èske w konprann? Donk jodi a, li mande yon ti tan dadaptasyon. Paske jodi a, moun yo egzijan. Jodi a, misye gentan ap mande kilè Carlo ap tounen nan Vibe. Ou konprann? So, piblik la ekstrèmeman egzijan, men avèk le tan, vreman, nou open a tout bagay, men an menm tan tou, pa bliye, son, nou nan yon kote nan moman la, kote ke nou, li rare. E pa anpil moun ki fè wout sa, so sa vle di ke se chak kafou nou rive, nou oblije gade agoch, adwat avan n travèse, paske vreman nou pratikman devan de la sèn, paske sa n ap fè a li istorik, e nou se premye moun k ap fè l. So, nou oblije vreman ale tou dousman pou n pa fè fo pa, pou n pa kase bèk nou. Enpòtan, enpòtan. Dènye kesyon an, m ap poze l a 2 volè. E ou menm Carlo, kilè n ap jwenn yon ti bagay nan men w? Michael, m konnen ke ou te anonse yon pwojè pou te kouwone karyè ou. Resaman m te gen yon entèvyou avè ou nan Nayak, ou te fè m konnen ke aprè Carimi an, ou pral chita sou li, paske ou te estime ke pou tan ou gen nan biznis lan, pou sa w fè nan biznis lan, fòk gon bagay ki pwòp a ou menm. Se pa Carimi, se pa Vibe, men se yon bagay ki pwòp a ou menm. A ki pwen pwojè sa a ye jounen jodi a la? N ap travay sou li. Ou konnen Carimi an fon pran anpil lè, anpil limyè sou anpil tan nan travay pou ke m t ap travay sou pwojè a, men se pa yon pwojè ke nou abandone, se pa pou m kouwone karyè m non, men se te plito yon selebrasyon paske Carlo kòmanse avè m nan Kadans depi an 1994. So sa vle di ke se 30 an ki sot pase vreman depi ke n ap frape e san rete. Donk m te vle vreman make tan an. Donk se yon pwojè ke m te oblije fè l fè bak. E m t ap esplike Carlo sa, m oblije fè l fè bak pou n te bay Carimi an pase. Men nou kontinye ap travay li. Donk, yo, depi l mi, ou konnen, depi l pare, n ap pataje. Bon, men menm, e, mwen wè ke Michael ap rale m, Michael ap rale m, misye ap rale m, misye ap rale m, misye ap rale m. Donk, il se peut ke m travay sou de twa bagay. And, bon, à suivre, but il se peut ke m rale, paske Michael ap rale m anpil la sou stage la. Donk, petèt Carimi ka bay twa djaz. You never know. Mesye, mesye, kenbe la, mesye, bon bagay. Bon siksè. Bon, la pale, mwen renmen tande pawòl la anpil.